Ayisyen, jodi a, m vini, m vin pale avè nou, m vin salye nou. M ap mande, enstitisyon sa yo ki nan peyi a, kisa yo itil peyi a? Ok? Paske m wè tout se tchoula boujwa y ap fè ak tchoula kominote enperyalis la. M ap mande legliz katolik kisa l vo Ayiti? Hein? Kisa yo vo Ayiti? Yo mèt tande Ayisyen ap pase mizè nan tout peyi ki gen nan monn lan, yo p ap janm fè soti non. Yo p ap janm di anyen. Paske yo tout se tchoul. Legliz tchoul, leta tchoul, sosyete a lage pou kò l. Se yon gwoup souflantchou k ap dirije Ayiti. Jounen jodi a, Donald Trump pa ka pran desizyon kont tout imigran ayisyen. Menm stati legal yo te genyen, y ap retire yo. Se pa sa ki legal y ap depòte non. Stati legal, ou te gen stati legal, y ap retire l. Frekansite. Epi, w ap wè de dirijan ayisyen toujou kenbe anbasad ameriken an Ayiti. M pa wè kisa li vo Ayiti. M pa wè kisa l vo l. Swa ou gen relasyon diplomatik ou oubyen ou pa gen l. Di dyab bonjou ap manje w pa di l bonjou ap manje w. M pa wè kisa anbasad sa vo an Ayiti. Pèp la ta sipoze leve la ray retire anbasad. Li pa itil anyen. Bon ou pa trete w kòm moun mèt. Anbasadè pa trete w kòm moun. Ameriken pa konnen w se moun ou ye. Konprann? Frekansite, ou pa kab trete ak yon peyi ki pa rekonèt stati legal ou kòm moun. Bon, frekansite. Pa gen diplomasi la non. Se frekansite k ap fèt. Mande tout Ayisyen leve kanpe pou n al retire anbasad anndan peyi a. Klè. Ok? Leve kanpe pou n al retire malpwòpte sa anndan peyi a. Yo pa sipoze rete anndan peyi a. Paske sosyete pa viv avèk sosyete konsa. Sosyete respekte sosyete. Ok? Mwen menm, pitit lòm nan, m angaje m nan batay pou Ayiti. Tout souflantchou, kay lekòl ki di ay lekòl. Se tchoula ameriken ay fè. Tchoula kominote entènasyonal la fè. M ap di yo, si yo pa aranje yo, pita ap pi tris. Paske lè pèp la leve, li p ap konnen ni wa ni rèn. L ap mache pran tout moun. Antouka pa gen pwoblèm. Kon Desalin nan moute nan tèt an nou, n ap konn jòj.